Lonè respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis 509 is back. Jodi an m pote yon ti videyo pou nou sou 3 kategori moun ki egziste. Aprè videyo sa m ap envite ou gade nan ki kategori ou ye, si pou chanje de konpòteman pou fè l, e si ou nan bon kategori an pou kontinye sou menm lanse an. N ap kòmanse avèk premye kategori moun nan ki se moun ki depandan yo. Moun kòmsi ki p ap reyalize okenn objektif, ki p ap fikse okenn bi si se pa yon moun ki di yo men fè sesi, men fè sela, ou dimwens m ap ba w fè sa, èske w ap kapab epi ki pou lanse yo. Donk moun sa yo depann de yon moun, yo p ap viv vrèman paske si yon moun pa di yo men, yo p ap itil tèt yo yon bagay. E dezyèm kategori moun nan, se yon moun ki endepandan, li pran desizyon l, li fè tout sa ke l konnen l ka fè, li fè tèt li plezi lè l vle, li soti la, li ale la, jan l vle, li pa oblije depann de yon moun pou l fè anyen, anyen, anyen. Donk, sa se dezyèm kategori. Twazyèm kategori moun ki genyen, se yon moun ki entèdepandan. Li ka fè sa l vle pou kont li, li ka fè anpil lòt pi bèl bagay, pi gran reyalizasyon si li avèk yon lòt moun. Donk moun sa yo, yo entèdepandan. Yo depann de tèt yo, yo endepandan de lòt moun, men lè yo mete men yo ansanm avèk yon lòt moun, yo ka fè de gran, gran, gran eksplwa. M ap pran 3 egzanp ansanm avèk nou pou m kapab ede nou pi byen konprann kisa ki entèdepandans, depandans epi endepandans. Lè yon moun depann, lè yon moun se yon moun ki depandan, ki depann de lòt moun. M ap pran yon egzanp avèk nou byen senp. Se menm jan avèk ou gen yon zanmi w ki ta renmen vwayaje al fè yon vizit touristik yon kote, men ou menm ou gen machin, ou gen kat de kredi w, ou ka ede li depanse, ou ka ede l reyalize rèv lan, men lè l vin kote w, ou di non, mwen menm, m pa sou vwayaj. M jis anvi rete kote m ye an epi enjoy mwen, that's it. Èske w konnen moun sa, li ka rayi w pou sèlman repons sa ke w ba li an? Paske ou vin fè li pa ka reyalize rèv sa ki se al fè vizit touristik sa ke li menm li te swete fè a. Sa se pou yon moun ki depandan. Entèdepandans lan se menm moun sa vin nan posibilite pou li vwayaje pou kont li, li pa bezwen w, li annik leve, li prepare tout afè li, li pran machin li, li pran kòb li, li al depanse, li al vwayaje. La li pa bezwen genyen w pou li di, ah, èske w ka mennen m ale, èske w ka mennen m tèl kote, èske sa pa enterese w pou w al vwayaje, li pa bezwen sa nan men w. E twazyèm egzanp lan pou lentèdepandans, se menm moun sa a ki di kèt mesye, m ta fè w soti pa al twò lwen, nou ka rive Jakmèl, ban m al pwopoze zanmi m nan sa. Epi li vini, men ou menm ki te anvi al yon ti lanmè Jakmèl, epi w di, oh, se yon bon ide wi, ou konnen kou gaz ke moun nan ta pral peye an, kòb otèl li ta pral peye pou kont li an, lefèt ke ou menm ou met ansanm avèk li pou nou ka reyalize sa, li vin on depans an mwens. La, li te ka fè vwayaj lan pou kont li. Absoliman, li te ka fè l pou kont li, li pa bezwen w. Men, li vin pwopoze w li an, li vin ede l nan depans ke l ap fè, nan anbyans k ap genyen pandan vwayaj la. Ou menm tou ki ta pral rete chita lakay ou pou kont ou an, ou vin jwenn yon moun kote w ap ka enjoy ou ansanm avè l tou. Strès p ap tiye w. Olye w t al nan lanmè sa pou kont ou an, nou toulède kounye an la, nou jwi menm bagay la san ke ou pa depann de zanmi sa e zanmi sa pa depann de ou. M ap poze w yon kesyon. Nan ki kategori de moun ke w ye? Èske w se yon moun ki depandan? Èske w se yon moun ki endepandan? Oubyen èske w se yon moun ki entèdepandan? Poze tèt ou kesyon sa aprè videyo sa e gade nan ki kategori ke w ye. Si w nan bon kategori a, kenbe la. Kontinye. Men si w pa nan kategori ki se entèdepandans lan, m ta swete w chanje sa, paske li p ap mennen w nil pa. Zanmi sa ke w ap rele bestie sa, oubyen boyfriend sa, mari w lan, kisa li ye? Li se yon moun ki depann de ou? Oubyen ou menm ou se yon moun ki depann de li? Si se sa, chanje atitid nou, paske sa p ap mennen nou kenn kote. M ap envite nou like paj lan, abòne, kòmante si nou ta renmen jwenn plis videyo ki kapab ede nou nan fason pozitif sa yo. Epi envite yon lòt moun abòne a chanèl lan. E pa bliye slogan ki se Francis 509 renmen nou gran konsa. Bye!